Ke m t ap kontinye seyans videyo a. E gen moun, se pa moun yo ye. Lefè ke depi l byen, lòt moun pa bezwen byen. M kapab konprann, se pa ou k pral fè moun nan byen vre, se pa lajan ou pral ba li pou l byen. Men pa ka gen yon entèvansyon militè, lefè ke ou pran pòz psedo entèlektyèl ou, ou tou rabi, ou pa menm panse avèk lasosyete, ou pa menm panse avèk avni yon pèp. Lòt nasyon vle al ede, al ban nou sekou, epi lòt la k ap viv paske l gen sekirite, li gen tout afè l avèk li, epi li kont entèvansyon militè a, lefè ke se pa li yo voye kòm misyonè pou l ka ale fè rakèt kòm kowonpi. Yon nèg konsa, bon, menm si w ta di w yon entèlektyèl se vre, si m te konn swiv ou, m p ap swiv ou ankò, paske w pa gen kè moun. Si pou tèt ou byen, Ayiti dwe rete nan eta l ye a, pèp ayisyen dwe rete nan eta l ye a, entèvansyon, okenn entèvansyon militè pa kab fèt, Ayisyen an poze, menm si l konnen sa l ap di a se tenten l ap fè, l ap di la, l ap fè l'art et la philosophie. Kòm ti Ayisyen, w ap viv isit Ozetazini vre, kote w pòv ou menm ki te ka anpeche Ameriken entèveni ann Ayiti? Bon, nèg swadizan k ap dirije Ayiti ki gen lwa de veto ann Ayiti pa ka opoze avèk yon entèvansyon militè, ou menm mouda chire, lefètke w te sèvi kòm ansyen militè, ou panse ke ou ka opoze avèk Ameriken? Men qui êtes-vous? Lefètke se pa ou menm yo voye kòm misyonè, se pa ou menm yo voye kòm kòmandan an chèf, sètadi blan an pa ka entèveni pou pèp ayisyen an ka viv tankou moun. Pèp ayisyen an tou te koupab. Paske w te gen prezidan yo, prezidan an mouri, m pa di pou pèp la te fè revanj. Men ou pa t fè okenn manifestasyon. Pèp Nòdwès la sitou, kote pou la premyè fwa Nòdwès t ap gen wout, yo pa fè okenn manifestasyon, e menm bon manifestasyon pasifik pa fèt pou prezidan te mouri. Eben nou koz tou. Nou koz ke Ayiti nan eta l ye a. Se vre ti malere yo pa gen dwa pou yo deside. Se vre pèp la pa konpetan, pèp la pa lejitim, pèp la pa lib mantalman, emosyonèlman, psikolojikman, entèlektyèlman. Kote w pral konprann yon pèp kapab dirije tèt li san entèlektyèl, san syantifik, oke, san teknològ. Yon pèp pa ka dirije san teknik tèt li, san teknik. Oke? Lagrikilti ak lelvaj, e bagay sa yo pa twò, e kòman dirèj, enpòtan pou de peyi endistriyalize. Paske mwen pale pi ba toujou, un pays comme Chili, ki gen 70 pousan de tè li dezètik, ebyen menm dlo lanmè a yo desanilize, yo fè legim, yo fè fwi, dans le désert d'Atacama. Tandis que Haïti se yon il, une île est une terre entourée d'eau de tous les côtés. Men posibilite Ayiti gen rivyè, Ayiti antoure avèk lanmè. Yo te ka fè travay sa pi byen toujou. Yo te ka menm reyini, fè reyinifikasyon dè rivyè. Men, etan done ke se pa sa ki priyorite, e pèp ayisyen pa merite sa, nou merite se gang ki pou kidnape nou, kote ke se moun ki sòt, se yo k ap fè lalwa ann Ayiti. Ou jwenn yon peyi 99 pousan anarchik ladan l, se moun sòt k ap dirije Ayiti, ki kenbe peyi a an otaj, ansanm avèk yon elit ekonomik ki vrèman kriminèl, k ap toufe peyi, k ap toufe pèp la. Men, kite m di w, pa gen mechanste ki etènèl. Yon jou la jou. Se vre mwen menm m pa gen gran enterè Ayiti. Mwen pa gen antrepriz ann Ayiti. Men m gen fanmi. Mwen gen zanmi. Posibilite jodi a, si Ameriken deside bay yon èd militè Premye moun ki opoze se Ayisyen. Ebyen, èske w ap mande èske sa pa Ayisyen sa yo pa gen pwoblèm mantal? Èske se paske nèg la pase l nan lame oubyen se paske sa k fè l kriminèl konsa? Epi li wè nan eta pèp la, epi l ap woule machin isit, l ap manje vyann bèf, li sot travay, l ap bwè byè li, kwaze pye li. O, pa dakò, pa dakò pou entèvansyon militè. M ap mande nèg sa, èske entèlèktyèl vre? Ce sont des pseudo-intellectuels. Wi, ki di, swadizan ki di nan djòl li, li gen konesans pwofond, eksetera, nan bouch. Yo pa vin a prèv. Paske liv yo pa chire. Entènèt toujou egziste. Sa di nenpòt moun ki pran pòz entèlèktyèl jodi a, nenpòt lòt moun kapab pran pòz entèlèktyèl tou. Paske li gen menm aksè w genyen an, li gen menm aksè ak teknoloji ke w genyen an, li gen aksè ansanm avèk li. Se pou nou bay ti pèp sa yon chans pou l viv. Mwen menm aprè 4, 5 an, m t ap renmen vizite peyi m. M pa p tounen al viv paske mwen pa viv Ayiti ankò, mwen viv nan yon lòt peyi. Men posibilite, m t ap renmen al vizite kote m te fèt la, pou peyi a ta pasifye, m jwenn kèk zanmi, kèk fanmi, m chita, m bwè kèlke bagay, kèlke bwason ansanm, m manje vyann, eksetera. Apre sa, m tounen bak nan peyi mwen. Nan peyi kote Bondye ban mwen kòm eritaj la. Men se pa paske m p ap viv Ayiti pou m pa oblije sansib pou pèp la. Ok? Byen ke m pa ka fè anyen ekonomikman, men m pa ka swete yon entèvansyon militè pa fèt. E moun k ap peri yo? Èske yo pa moun tou? Menm jan m soti lè m vle, m antre lè m vle. Men, lòt moun yo gen libète tou. Kote Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm nan? Ayisyen pa merite sekirite paske nou se moun nwa? Se la blan minimize psikolojikman yo pa wè non. Ok pou entèvansyon militè ap fèt ou wè pèp ou ap peri menm nasyon avèw menm san avèw lap peri epi blan di lap entèveni premye moun ki opoze ou menm ki opoze paske se pa ou k kòmande misyon an ou te vle ale kòm misyonè epi ou kòmande misyon an Epi le fè ke blan an li menm li vle ale an pèsòn paske vous êtes aussi corrompu. Pa gen pyès misyon ke blan an ta fè pou l ta mete Ayisyen ladan l. Paske Ayisyen an corrompu, li ta pral fè koutay, tout bagay sa yo. Men sa k fè Ayiti nan eta l ye a. Se paske se yon peyi corrompu. Se te yon peyi reyèlman ki te reyèl. Se te yon peyi reyèlman ki te gen eta de dwa. Se te yon peyi reyèlman kote ki te gen lwa. Ou t ap wè peyi a t ap mache byen. Menm si l te li te yon peyi pòv, men l t ap rich avèk de resèt ki fèt avèk klèvwayans. Ou t ap wè ti pèp la t ap ka siviv. Ebyen, posiblite se poutèt sa moun ki te entelijan yo retire kò yo ann Ayiti. Moun ki te pi entelijan yo retire kò yo ann Ayiti pou yo gade ki avni yo ka bay pitit yo, ki avni yo ka gen pou tèt yo. Kilè ap gon ti kay, kilè ap gon ti machin, kilè ap gon ti biznis pou yo fè vyeyès yo, pou yo kapab fè ti vwayaj partout dans le monde. Nou kapab pataje videyo a a tout mechan pou yo kapab tande, pou yo chanje kè yo, afin ke pèp ayisyen an kapab libere tou, mantalman, psikolojikman, emosyonèlman. Mèsi bokou. Amos el Conquistador.